Ok, kòman nou ye? Bon, jodi an, mwen deside pale avèk nou sou zafè finans. M ap tou di w, si w ap viv ann Ayiti, videyo sa ka pa konsène w. Men si w ap viv ann Ayiti, ou gen entansyon pou move, pou vin viv Ozetazini oubyen ann Amerik di Nò, videyo sa konsène w. Men si w fè plan pou ret Ayiti, m pa kwè videyo sa twò konsène w. Si w ap viv isit, ou fèk move Ozetazini oubyen ann Amerik di Nò, si ou la deja, ou pa fèk move, men w ap viv Ozetazini, ou se yon Ayisyen k ap viv Ozetazini oubyen ann Amerik di Nò, videyo sa a se pou ou menm li ye. Ok, pou ki lòt moun videyo sa a li konsène oubyen moun li pa konsène? Si ou se yon moun ki konn anpil de finans, ou gen yon bon relasyon avèk itilizasyon, jan w itilize kat de kredi, credit cards, ebyen, videyo sa a pa pou ou. Men si ou panse ke ou pa konn twòp de finans, ou ta renmen konn plis, e konn kijan pou fè pi bon desizyon, kijan pou jere finans ou, oubyen desizyon finansye ke w pral pran, jan pou jere relasyon depans ou, oubyen relasyon itilizasyon kat de kredi, ebyen, videyo sa se pou ou, fò w chita pou tande l. Ok. Premye gwoup moun m pral pale avèk yo, se moun ki poko gen yon kat de kredi, men ki move Ozetazini oubyen k ap viv Ozetazini. Si w poko gen yon kat de kredi, m ap konseye w rete la, ou pa bezwen genyen. Pa jamè al chache gen yon kredi, yon kat de kredi, yon credit card. Ok? Sa se 1. Sa se premye kategori a. M tou pale a gwoup moun sa yo. Si w poko gen kat de kredi, ou pa bezwen genyen l, retire sa nan lespri w pou kèlkeswa rezon ke ki pral vin devan w a lavni pou ta fè ke w pran desizyon sa, pa pran li. Ok, dezyèm gwoup moun ke m pral pale la, se gwoup moun ki poko gen kat de kredi, men ki bezwen build kredi yo, men ke yo panse a pran yon kat de kredi. M ap di w, pa pran kat de kredi pou build kredi w. M ap di w, men kisa pou fè. Sa se konsèy mwen, konsèy zanmi w ap ba ou, paske mwen nan enterè w, mwen vle ke w pran bon desizyon finansye. Ok, men kisa m ap konseye w? Pa pran kat de kredi. Men, kòm ou poko gen kredi, ou bezwen build kredi w, se pou rezon sa a ou bezwen gen yon kat de kredi. M ta di w si w gen paran oubyen yon fanmi, oubyen yon zanmi ki pwòch ou anpil, ki fè w konfyans e ke w gen yon djòb tou, ou gen yon djòb, m t ap konseye w pran yon machin, finanse yon machin, mande moun sa, paran sa, zanmi sa pou co-sign yon machin pou ou, ke w finanse, ke w ap finanse, ke w ap mande bank lan pou finanse pou ou, pou sou 3 zan. Ok? Se sa k fè, depandamman de finans ke w gen nan men w, de mwayen, de kantite lajan w genyen w ap touche nan travay ou, e kantite depans ke w genyen, m t ap konseye ke ou pran yon machin ki nan yon nivo rezonab e ke w kapab finanse sou 3 zan. Sou 3 zan ou fin peye machin sa a, kredi w ap monte konsiderableman. Ok? Epi, lè w fin peye machin sa a sou 3 zan, sa k pral pase? Lajan sa a ke w t ap peye machin sa a chak mwa, ebyen, lajan sa a, w ap mete l sou kote. W ap mete l sou kote pou ke, pou 2 rezon. Si machin sa a vin ba w pwoblèm, ou ka itilize l, ok? Oubyen, si machin sa a pa janm ba w pwoblèm tou, lajan sa a ou kontinye save li, epi, lè ke ou vin gen, lè ke, nan, si, sa depan de kantite tan ou pral gen bezwen achte yon lòt machin ankò, se swa lajan sa pral sifi pou achte yon machin cash, oubyen pou mete yon bon down deposit sou machin sa a ki pral redwi sou peyman ke ou pral fè sou machin sa a chak mwa. Sa a, se pou gwoup moun ki bezwen build kredi yo, men ki poko gon kat de kredi. Se chwa sa a m t ap prefere nou fè. Ok, gon lòt gwoup moun ki gen kat de kredi deja. Ok? E ki malerezman. dwe anpil, men ki poko ka wè kijan pou yo retire kò yo, oubyen ki renmen sa, ki renmen ke yo gon kat de kredi, l fè yo santi yo an sekirite, ke si ke yo gon pwoblèm, yo gon emergency, yo gon ijans, ke yo ka gen rekou a lajan sa sou kat de kredi an pou yo depanse. M ap di w ke m t ap konseye w retire kò w nan trap sa. Retire kò w nan angrenaj sa. E si ke ou itilize credit card, se poutèt sa ou kenbe relasyon sa ou ke genyen avèk itilizasyon credit card oubyen posede credit card, se pou kapab itilize l kòm yon fon dirjans lè w gen pwoblèm, ebyen, m ap di w ke li preferab ke si w ta gen yon djòb kounye a, yon full time job, m t ap prefere ke w ajoute yon part time job oubyen yon per diem job, oubyen fè yon lòt aktivite, oubyen kondwi Uber oubyen Lyft pou fè ekstra kòb pou mete dirèkteman nan yon fon dirjans. Paske pou ki rezon? Paske chak fwa ke w itilize lajan sa yo, yo met disponib pou ou sou kat de kredi an, sa k pase? Se ke w ap gen enterè ki montre sou li. Gen credit card ki ale jiska 35 pousan enterè. E ki pa fè sans pou w ap peye yon lajan back a tout enterè sa a sou li. Epi tou, anpil fwa, se exact payment lan ou ka fè, e sa k pral rive, ou pral oblije kounye a w ap pote yon dèt avè w de 10, 15 an, ok, ke w ap peye the exact payment, you know, every month, epi ki pa fè ankenn sans. Epi ou toujou gon kòb nan chèk ou, ou gen, sa depan de kantite lajan ke w dwe sou kredi, sou kat de kredi yo, ou imajine ou gon bon pati nan chèk ou k ap soti pou al peye dèt. Tandiske si w pa t gen dèt sa, lajan sa a, ou t ap kapab mete l yon kote pou fè lòt bagay. Se swa w ta envesti l nan stock, nan achte share nan yon seri de konpayi, n a pale de sa pita, oubyen ou te kapab mete l de kote pou genyen yon kont dirjans, yon emergency account, oubyen yon saving tou kou pou fè lòt bagay. Ok. Wi, alò, pou moun sa yo ki gen credit card, ki renmen l oubyen ki panse se yon bon bagay, m ap di w ke revize relasyon oubyen revize itilizasyon credit card sa yo. Mwen menm m t ap konseye w le plus vite que possible, si w te kapab pran yon part-time job oubyen kondwi Uber oubyen Lyft, fè yon bagay sou kote, akote de income konstan ke w genyen, pèmanan ke w genyen, pou kapab gen yon ekstra lajan pou peye kat sa yo, fin peye yo, fèmen yo, epi itilize lajan sa a pou w kapab mete de kote pou yon emergency account oubyen yon saving account. Ok? Se sa ke mwen menm mwen t ap konseye nou. Antouka, mezanmi, m ap di nou, lajan nou se pou nou. Nou travay, nou pran desizyon nou vle. Men atansyon, tou, an menm tan desizyon yo konn mennen anpil kè pa kontan e anpil strès. Nou pral pale plis, wi, de finans. Nan videyo, m deside pou m pale plis de finans nan lòt videyo ke nou pral soti yo. Paske m reyalize ke lekòl klasik pa fè travay sa. A linivèsite, si ou pa pran de klas apwofondi sou finans, ou gen dwa pa janm konn kijan pou jere finans ou. M konn gen de pwofesyonèl ki gen doktora ki pa konn anyen nan finans. E lakay paran yo, malerezman, pa vle pale de finans, yo pa vle kèk, you know, an majorite, m pa ka di tout. Donk, se yon sijè ki vrèman e denpòtans kapital. E jodi a, m t ap atire atansyon nou sou relasyon nou avèk kredi kat. Ok? Premyèman, m ap di w, si w poko genyen l, ou pa bezwen l. Si w bezwen genyen l pou w kapab bil kredi w, ou pa bezwen genyen l. Pran yon machin, fè yon moun ede w siyen yon machin, ede w pou finanse yon machin, finanse l sou 3 zan, fin peye l epi kontinye woule l. Ok, si w gen kat de kredi kounye a la, kèlkeswa nivo dèt lan, m ap konseye w pran yon part time job, yon per diem job sou kote pou kapab peye yo prese prese, fèmen yo, epi kontinye save lajan sa a pou w kapab genyen yon emergency account si se pou rezon sa a ke w genyen l. E m ba w garanti, w ap santi w pi byen e w ap santi lestomak ou pi lejè. E se ti konsèy sa a m te genyen pou nou jodi an. E n ap pale plis de finans pou pita. E pi, m ta renmen kòmantè nou tou. Si nou genyen kesyon, m ta vrèman renmen ke nou entèraji, entèrak avèk mwen e sou videyo sa a. Poze kesyon, si nou gen lòt kesyon, si nou bezwen plis, konnen plis sou kesyon sa a, poze mwen anba videyo sa a, epi pataje l tou. Ok, rete nan lanmou, nan lajwa, nan lasajès. M ale!